kanaval se yon kokennchenn manifestasyon popilè, fòlklorik e kiltirèl ki rasanble moun. Li pèmèt nou rete youn ak lòt, nou vini bokou plis solidè. E se nan sans sa, nou te di ke li enpòtan pou nou gen yon tèm ki reyini tout moun sa yo, ki reyini nou youn ak lòt. E tèm sa, li menm, se tèm ki pou kanaval 2016 lan, se Ayiti toutan. Se yon tèm, m kapab di, ki fè apèl à la considération de l'intérêt collectif. Se yon tèm ki pèmèt nou rete kotakot pou nou kapab panse, pou nou kapab rete tèt poze, pou nou ka gen yon Ayiti pi fre. Dat kanaval lan ap dewoule pandan 3 jou gra yo, 7, 8 e 9 fevriye, l ap fèt Pòtoprens. E avèk anpil plezi, m ap pwofite di nou ke nou konsyan ke kanaval la se yon endistri. Li pote anplwa a plizyè moun nan sektè kiltirèl la. Nou konsyan tou ke kanaval la, nou sipoze, toutswit apre evènman an, pandan 3 jou gra yo, nou sipoze travay pou nou kapab panse a lòt kanaval lane pwochèn nan. Nan sans sa a, nou menm nan Ministè de la Kilti, nou deside mete sou pye pou nou kapab garanti defile atistik e kiltirèl sa a nou ka rele kanaval la, nou genyen anndan Ministè de la Kilti, nou pral gen yon unité de gestion du carnaval ki la pou l defini pandan 5 pwochèn ane yo la vision du carnaval pendant les 5 prochaines années. Nou konnen jisteman kanaval la se yon peryòd tradisyonèl pou atis yo tire pòtre sosyete a nan tout dimansyon li, nan bote li, nan ledè li. Alò, Leta ayisyen genyen obligasyon pou l toujou ajiste l, kèlkeswa lè sikonstans, pou l akonpaye pèp la nan gwo evenman kiltirèl, fòlklorik, tradisyonèl sa. Alò, an se sans, Leta genyen pou l fè fas a tout sa ki konsène popilasyon an nan tradisyon li, nan angajman li, nan istwa li. E an se sans, nou trè konsyan antan ke gouvèneman pou nou fè fas a sa nou genyen kòm responsabilite, kèlkeswa tan n ap asime responsabilite sa, un jour, un mois ou un an. E se sa Leta. E odela de nou menm, yon lòt moun pral genyen pou asire la kontinite a. Mwen di sa paske jisteman, nou konnen preyokipasyon peyi a, jodi a, li travèse pa plizyè kouran de sansibilite sosyal e politik. E kote n ap pale la, nan primati a la, gon gwo reyinyon k ap dewoule sou yon gwo, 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 gwo tèt chaje. Genyen 3 500 000 Ayisyen ki jodi a nan sitiyasyon densekirite alimantè, gen pwoblèm grangou nan peyi a. E gouvènman an oblije teni kont de sa. Se yon sitiyasyon de sechrès ki afekte yon karantèn de komin peyi a. E gen de kote moun yo vrèman nan sitiyasyon difisil pou yo manje. Se vre gen pwoblèm politik, men jisteman, politik la fèt pou l kreye kondisyon pou fè fas a pwoblèm sa yo. E nou konnen ki sa k te pase yè, genyen yon sitiyasyon de revandikasyon jistifye ki fè gon bato touris ki oblije kase tèt tounen. E depi yè tou, gouvènman an pran dè dispozisyon pou rezoud pwoblèm nan. Nou bezwen touris la, jisteman, pou gen djòb, pou kòb antre nan pòch pèp la. Nou bezwen tou pran swen popilasyon an ki gen dè revandikasyon. Fò n konsilye tou lè aspè ki konsène lavi dè Ayisyen, e se jisteman wòl Leta, kèlkeswa fòs li ou feblès li, avèk imilite, nou detèmine pou nou fè fas. Kòb pou mwen! M pral rezoud pwoblèm ou. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Propre se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Propre, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Propre, une solution claire et nette. Mesye Pwòp! N ap clean toutan. Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99.